Sa e bilan operasyon. Apa e ou ri meyè. Zewo, zewo bandi blese. Met kas mwen nan zòrèy mwen. Ranje kas mwen nan zòrèy mwen. Kiyès, kiyès? Vye pèl jòn sa nèg yo genyen an men. Nou pa gen anyen nou ka fè pou vye pèl jòn sa? Hey! Bondye Paul! Pèl jòn nan pa nan kaka non papa! M pap ba w manti. Oh oh! Hey! Pèl jòn nan pa nan rans. Yo gon vye pèl jòn ki fèk vini. Wi, w ap voye, w ap ba l dife, w ap ba l dife e lè sa l mande anraje. Yo gon pèl jòn yo fèk genyen la. M wè l wi men, san dezi pou gen pou li. Non, n ap pran l kanmenm. Hey! Ban m di w papa, li antre, li antre nan yon enpas ki tèlman kwense. Bon men ap, men ap gade m nan live la la, e pa bak wi l ale. Boule, koupe wout yo. N ap jere sa. Men sa k gen menm, pale a moun Latibonit k ap tande w la non. Pale avè yo non. Moun Latibonit konn sa l ye deja, e granmoun. Latibonit konn sa l ye deja men. Depi pa gen dyalòg li ye frè m. Nèg yo pa ka touye nou tout men. E nèg yo pa ka touye nou, nou lakay nou. Hey, ban m ba ou meyè. Ban m ba ou. Ou konn lestomak mwen. Ki objektif lapolis jodi a daprè ou menm? E kwè lapolis se kay mwen yo vin kraze. Tankou, tonnè boule m t ap fè, m t ap fè live la sou, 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 sou kakas kay la. Lapolis vin kraze kay la. Yo vin kraze kay la, yo vin kraze pisin nan. E sa k operasyon. Demen maten, ou t ap tande, lapolis, tande, yo pè ti jounalis djòl bòkyè. Yo pè yon ekip medya an liy pou fè pwopagann pou yo. Demen maten ou t ap tande lapolis a mennen une opération de grande envergure nan fyèf chèf gang Jimmy Cherizier alyas Barbecue. La maison, la maison du caïd a été détruite. Yo gen mal pou yo pale, men fò yo konnen se lapolis ki moutre nou ni kraze ni boule. Non, mwen pa gen pwoblèm. Bon, e m te toujou repete li, lapolis ki moutre m ni kraze ni boule. E sa k fè, e sa k fè, lè yo vin la, wè la, wè la, yo kraze, yo boule. Mwen menm lè m kraze, m boule, l pa deranje m. Paske lapolis te moutre m jan m fè sa. Gon moun fou, gon moun fou, depi se moun ki konn fè wout nasyonal la. On moun fou yo rele Marilou. Nèg yo vin nan zòn nan, e pa anyen, nèg yo touye, nèg yo touye moun fou a wi. On moun fou, on fanm ki fou nan lari, tout moun konnen l wi. Manti. Apèn moun fou a sot Lesè, nèg yo tou vide bal sou li. Enben, ey, yo touye yon moun fou bò, yo touye yon moun fou bò lakay mwen an la tou. Moun fou yo touye a. Fanmi moun fou a te majò nan lame Dayiti wi. M fè leve kadav la pou moun yo wi. Ey yo touye yon moun fou la, yo touye yon moun fou la, fanmi moun fou a, fanmi moun fou a te majò, fanmi moun fou a te majistra, yon ekip gwo. Ey, ou konn anba Dèlma te gen yon ekip gwo moun ki te ret ladan l tou. Ebyen e bilan lapolis mesye klere m byen non. Men èske w ap swiv mwen anba live la? Èske w wè m? Èske w wè m anba live la? Ebyen meyè, meyè anpil respè cheri n ap pale talè sou viv ansanm lan. N ap pale. Ebyen ok anpil respè anpil love cheri. Viv ansanm tout tan. Ou pa vle viv ansanm, w ap mouri pou kò w. Epi fini. Wè ti mesye 4000 moun anba live la la sa k gen ann pale. Ralph Laurent ou di w pa pale. Jimmy, èske w ka tande m? Èske w ap tande, ou ka tande m? M tande w byen, m tande w byen, trè trè byen. Ok, se byen. Ok, kounye a la, ann mete bagay yo. Pran gode m nan nan machin nan mete la mwen ka bwè nan gode a pito. Ann nou edifye peyi a, paske gen kèk jounalis ameriken k ap rele mwen. E gen kèk jounalis ameriken ki te tcheke m aprèmidi an la. E kèk lòt jounalis ayisyen tou nan kominote entènasyonal la. Nan Etazini patikilyèman ki t ap tcheke m. Yo te bezwen konnen, e pou tout sa yo wè sou rezo sosyal yo, yo te bezwen konnen kisa ki vrè, kisa ki fo. Jodi an la, Jimmy Cherizier, èske w ka eksplike peyi a, lemond, poukisa fiksasyon sa a sou ou, alò ke gen plis pase 200 gwoup ame nan peyi a? Poukisa fiksasyon sa a sou ou, e sitou nan fen ane a? E Mèsi anpil Ralph. Kounye a nan yon ton ki pi serye, jodi a nou lanse yon batay pou nou kapote 9 vòlè ki nan tèt peyi an. Jodi a Viv Ansanm twouve ke se yon wont a lechèl entènasyonal pou nou gen 9 prezidan. Kote ke tout kominote entènasyonal la kwaze bra l yon kote y ap griyen dan sou nou. Jodi a nou di Pandan cpt a, 9 prezidan yo t ap chache moun pou voye negosye avè nou anba tab, nou menm nou refize negosyasyon anba tab la. Kòm nou refize negosye anba tab, e nèg yo jije ke se Jimmy Cherizier Barbecue ki se premye sib la ki anpeche e ke lòt mesye yo ou konprann mwen, pale avèk yo. Paske sa m vle di pa la, chak lè yo rele Izo, Izo di al pale a Babekyou. Chak lè yo rele Vitelòm, Vitelòm di al pale a Babekyou. Lè w rele Ti Lapli, li di w al pale a Babekyou. Si w rele Christ la, l ap di w vin kot Babekyou. Lè w rele Jeff Kanaran, chen mechan, lanmò zanjou, yo di w vin pale a Babekyou. Nèg yo vin jije ke Babekyou pa yon moun ki achtab. Lè nèg yo voye yo pale avè m, lè òf yo vin jwenn mwen, se toujou òf liks, òf lajan. Lefètke m toujou rejte yo, jodi a nèg sa yo deside m se yon moun ki dwe mouri. Enben, fiksasyon an se sa l ye. Nan lespri nèg yo, si yo rive asasinen m, y ap ka kraze Viv Ansanm. E poutan se byen konte mal kalkile. Se sa k fè jodi a tout operasyon lapolis, tout bagay ap fikse sou mwen paske m lanse yon batay kont nèg yo, yon batay avèk kè, yon batay pou libere peyi a, yon batay nou p ap vann nanm nou, yon batay n ap kanpe bò pèp ayisyen an. Epi jodi a e sa k mete fiksasyon sa sou Jimmy Cherizier Barbecue. E ankò mèsi Jimmy. Daprè enfòmasyon ke m jwenn e nan semèn nan e cpt e e m pral vin konprann atak jodi a paske cpt ta ofri Viv Ansanm 100 milyon de goud pou nou negosye anba tab e èske w ka konfime oubyen enfime enfòmasyon sa pou nou paske e enfòmasyon sa vin jwenn mwen pandan semèn nan. Èske se sa ki alabaz dènye atak sa yo tou? E te gen òf lajan ki vin jwenn nou, men nou p ap mete chif sou li. Te gen òf lajan, e se òf lajan ke nou refize epi k pral mennen operasyon yo. E mèsi. E bon, ou konnen chif yo dèfwa yo vini de part et d'autre, men. Ralph, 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 nou p ap mete chif. M pral eksplike w poukisa. Sa w di a ou gen bon jan enfòmasyon e pa voye moute. Nou p ap mete chif. Paske se pa on grenn moun k ap negosye avèk nou. Gérald Gilles voye l Dickson Oreste epi li asasinen l. Men gen lòt moun ki pa itilize militan, men ki chache a moun yo konnen ki pwòch nou. Pa egzanp, Ralph pale a pèp la, ou wè nou pa vle w bay verite. Konbyen moun nan gouvènman sa k kontakte Ralph Laurent k ap poze m kesyon sa pou negosye avè m? Ralph, ann fè ba yo yon ton ki pi serye. Nou p ap site non moun. Tande, lè n ap di pa met chif la, nou pa dwe met chif. Rezon k fè nou pa dwe met chif, paske nou dwe rete koyeran avèk tèt nou e avèk moun ki ap tande nou la. 100 milyon de goud se yon chif, gen lòt chif ki 200 milyon, gen lòt chif ki 50 milyon, toujou gen chif k ap vin jwenn nou. Ou la Ralph? Mwen la, mwen la, bon, nou la, nou la. E, bon, e jodi a la m te resevwa yon kesyon pou Viv Ansanm e ki di ke kesyon an pati konsa, èske Viv Ansanm panse ke l ka genyen batay la san pèp la? E kisa w ka reponn moun ki voye kesyon sa yo? Ralph, w ap mal pase. Gon ti koupi. Ralph, w ap mal pase. Moun ki voye kesyon sa ban mwen jodi a, èske Viv Ansanm panse li ka genyen batay la san pèp la? Kisa w ap di moun sa yo? E Ariel Henry te la, pèp la te anvi jete l, li pa t janm ka jete l. Chak lè pèp la pran lari, se gaz yo ba li. E jodi a, Viv Ansanm frape Ariel Henry atè. E Lè moun ap pale de pèp nou di moun yo sa deja nou se pèp la paske se nou ki sot nan katye popilè e nou menm kap dòmi menm kote a pèp la jodi a e pèp la wi lapolis sot vin frape 14 cha blende 2 traktè kap kraze e pèp la wi e ti kloti kay pèp la wi yo sot vin kraze la a di e nou k pèp la e nou menm ki ka pale moun de pèp sa vle di batay nou batay pèp moman poko rive pou pèp pa nou an pran lari li poko pran lari. Men nan jou kap vin la yo pèp pa nou ap pran lari. Jimmy Cherizier, on lòt kesyon, kisa ki eksplike ke pa gen bwa kale nan nan zòn kote ki gen mas pèp yo vre, pandan ke pandan ke Petyonvil kote yo di oligak yo konsantre, rapid rapid bwa kale kanpe, e enfòmasyon ke m genyen gen anpil zam ki pibliye, ki distribiye padon nan Petyonvil, anpil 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 zam. E evalyasyon ke m fè nan ane k ap vini yo la, Petyonvil ka pi mal ke ba Dèlma. Kòman w eksplike bagay sa? E Ralph, ou poze m kesyon, ou tou reponn mwen li. Ou poze m kesyon ou tou reponn mwen. Oligak yo moun n ap chache yo y al kache kò yo Petyonvil. Jounalis kowonpi n ap chache yo, yo tou kache kò yo Petyonvil. Jodi a, kòm yo santi, yo te konn ap di konsa e ke e malere malerèz k ap soufri. Jodi a yo wè nou anndan Vivi Mitchell. Yo wè nou anndan Vivi Mitchell, yo wè nou anndan Bèlvil. Nèg yo santi nou pwòch yo. Kòm nou pwòch yo kounye an, yo pa ka kenbe. Kòm yo p ap ka kenbe, yo itilize pèp la. Epi yo fè moun kwè nan yon mouvman k rele Bwa Kale. Men kòmsi Ralph, pa gen asòti de la non frè m. Pa gen asòti de la. Batay la, Ayiti ap tounen yon paradi pou tout moun, oubyen Ayiti ap tounen yon lanfè pou tout moun. Rezon k fè Bwa Kale a tounen, paske kote m ap pale avè w la aswè a la, Nèg yo nan sèk Bèlvi. Nèg yo sou tout tèt kay yo Montay Nwa. Elikoptè ap poze, y ap vole al depoze pitit yo, madanm yo Sendomeng. Pandan yo itilize moun ki sanble nou nan mitan lari, dèyè barikad, y ap di w.